Jodi a m vin pote kèk leson pou pastè yo. Kèk bagay pastè yo pa sipoze fè. Ou pa ka pastè pou chak jou ou toujou sou taye. Non pastè, sa pa bon. Daprè atik nan Levitik 5 lan, li di konsa, yon pastè, gade avè m wi, yon pastè sipoze taye madanm ey chak 2 zan si sonje wi. Paske ou dwe konsantre fwa w, ou dwe konsantre tout ou menm dwe sou Jezi, sou Bib la. Ou pa sipoze taye non pastè sa pa bon. Dezyèm bagay la, yon pastè pa sipoze fè ti bèf pou madanm ay non. Ou gentan wè bagay la lè w fè y fanm nan kriye la ou gentan vyole atik 15 lan nan Detewonòm 20 vèsè 3. Ou gentan vyole atik sa. Depi ou wè fanm nan ap fèl siyis la Bondye pa rekonèt sa. Yon madan pastè ou sipoze plenn nan kè, kenbe afè w nan kè. Men zafè pou ap di, pou ap di humm ay non madan pastè sa pa bon. Ou gentan vyole atik 15 lan. Madan pastè pa sipoze fè alsiyis. Twazyèm bagay la ou pa ka pastè ah non banm mete linèt. Hing Hong nèg okap la. Ok ou nou wèm bon ok ou pa ka pastè pou pa anvi pou pa renmen bay madanm ou lajan tout ti kòb legliz la dwe pase nan madanm ou. Yo dwe pase nan madanm ou. Ou pa ka pastè pou lajan legliz la pou pase pay ake tout fidèl yo pandan legliz la lage ankò. Exact le garçon! Ou pa ka pastè. Ki koze sa madan pastè ap di pastè banm ti tap. Sa se vyolans ye madan pas. Sa se vyolans ye madan pas. Hein pas menm ou pa tande ou pa wè ou pa respekte jezi e ou konnen jezi nan sal la wap ba madanm nan tap madanm nan ap fè bri ou pa ou pa sese tap wap bay madanm nan. Madan pas ou serye? Li pa fè w mal? Hey! Dènye bagay mete linèt pou yo pa wè. Ou pa ka pastè. Daprè e evanjelik Pòl 15 vèsè 48, yon pastè ou sipoze yon jou dimanch, chak premye dimanch nan yon mwa, ou sipoze ay pran lajan labank pou vin separe anndan legliz la. Konbyen pastè ki respekte ki respekte apote Pòl? Konbyen pastè ki respekte sa pou konnen chak premye dimanch nan yon mwa pou vin pran tout lajan labank lan pou vin separe ak fidèl yo? Hein? Daprè apote Pòl. Men li, ay tcheke nan Bib la pou wè. Nèg Okap la. Hein?